Bonjour, hello mes amours, kòman nou ye? Nou tout anfòm? Jodi a mwen pase sou chanèl lan la pou mwen pote yon ti videyo pou nou ki trè senp, kote ke m pral montre nou kòman pou nou mete anons sou videyo nou, yon fason pou nou kapab fè kòb sou YouTube la. Anvan mwen kòmanse antre nan videyo a, m ap mande nou pou nou toujou abòne avèk chanèl lan, toujou pataje chanèl lan avèk yon zanmi nou, toujou kite yon like, toujou kite yon ti kòmantè pou nou, sa ap fè nou du bien, sa ap montre nou ke nou ap ankouraje m avèk chanèl lan. Ebyen, m pral montre nou, m pral antre nan YouTube Studio, m pral ouvri li pou nou, yon fason pou nou kapab wè demach ke m pral fè an. Imedyatman nou fin fè videyo a, nou gentan pataje videyo a sou YouTube, ebyen videyo a ap vin parèt nan YouTube Studio. N ap klike sou li, mwen menm videyo sa, m gentan mete anons sou li deja. N ap gade, m ap ouvri videyo a, m ap ouvri videyo a. N ap kapab gade, voye je nou pa anlè a, n ap wè yon ti kreyon. N ap klike sou ti kreyon an. Lè nou fin klike sou ti kreyon an, n ap gade la, n ap wè kote k make monetizasyon. N ap gade la, men pa m nan make aktive, pa nou ap make dezaktive. N ap klike sou la, kote nou wè ti flèch lan, n ap klike sou ti flèch lan, yon fason pou nou kapab aktive l. Lè nou fin aktive l, n ap annik fè yon ti bak lan telefòn nan, epi tou n ap vin voye je nou pa anlè la, n ap wè ki make anrejistre. Piske m te gentan mete anons sou pa m nan deja, e sa k fè nou wè pa m nan make konsa. N ap voye je nou ladan l. N ap voye je nou anlè, n ap wè la make anrejistre, n ap wè l parèt tou ble. Ebyen, gen yon lòt bagay ankò, n ap gade pi ba la. Tout videyo ke n ap mete yo, nou pa dwe, nou dwe di non pa conçu pour les enfants. Paske yo toujou ap poze nou kesyon sa, y ap mande nou èske se pou timoun li ye oubyen se pou granmoun, nou menm n ap toujou di non, pa conçu pour les enfants. Ebyen, imedyatman nou fin klike la, nou anrejistre l, ebyen, nou fini, travay la fini. Pou mete anons sou yon videyo, se yon bagay ki trè senp. E chak videyo ke n ap fè, n ap toujou vini nan YouTube, n ap toujou vini nan YouTube Studio, yon fason pou nou vin fè menm demach sa yo, yon fason pou anons kapab pase sou videyo nou yo. Ebyen, se ti videyo sa m te pote pou nou. M swete ke nou gade li e nou pataje l avèk yon zanmi nou tou, nou konnen ki gen YouTube. Se te zanmi w Mackensia. Ciao, ciao, à la prochaine.